nou t ap echanje, se difisil, mesye yo, bandi san fwa ni lwa boule lokal Radyo Televizyon Karayib ki chita nan riyèl Chavann nan. Mwen vrèman konstène pa sa ki pase a. Donk, konfrè m yo, vrèman kouraj. Patrick Monsignac, vrèman yon moun ki envesti an Ayiti. E pou wè se nan nivo sa nou rive e nou voye tout sipò nou, nou voye tout sipò nou a ekip RTVC a. Jodi a la nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil, ekstrèmeman difisil Dario. Yè Kafou Fèy te nan tribilasyon. Se pa yè? Se te avan yè? Wi, donk. E de endividi ak zam, pa menm avan yè, piske se depi plizyè semèn. Wi, plizyè semèn. Mesye yo ap avanse sou Kafou Fèy, men avan yè, bagay la te ekstrèmman konplike, piske mesye yo, yo fè yon, sa m ta ka rele yon gwos pwogresyon. Yo avanse, trè avanse, piske la n ap pale de otèl Oloffson, moun ki konn zòn nan, e de moun ki nan ri Chili, oblije ap kouri, de moun ki nan avni N, avni Christophe, donk moun sa yo oblije ap kouri. E bagay la te ekstrèmman konplike. E se pratikman tout anba lavil la, zòn yo rele Ba Pudjòz la, piske lè w ap pale de Radyo Televizyon Karayib, se nan ri Chavann, genyen, m sot tande de moun k ap pale de lekòl Repiblik di Brezil, m kwè se nan ri Kapwa. Donk se pratikman tout Ba Pudjòz la ki li menm sanse sou anpriz mesye yo. E se sa k fè jisteman Davidson, nou prale Kafou Fèy. Wi, rapidman, fò nou konnen kòman sa ye. Yon sitwayen, pou nou konnen kouman sitiyasyon an li menm li ye, pandan dènyè è sa yo, piske genyen enfòmasyon ki rive jwenn nou, kòmkwa otorite yo ta fè de entèvansyon, ta genyen de dwòn eksplozif ki ta itilize. Donk nou pral gade kòman sa ye. Sitwayen, bonjou, kòman nou ye? Alo, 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 bonjou. E nou byen kontan pou nou resevwa w la maten an. Ban nou ti nouvèl non, kòman Kafou Fèy ye la? Ok, pou maten an la, alò m ap salye tout oditè k ap koute radyo a, k ap koute sitou moman sa. Donk pou maten an la, sitiyasyon an gen yon ti kalm aparan, poko gen twòp kout bal. E men sof ke popilasyon an, e tankou nan zòn kote m ye a, bon m pa vle di kote m ye a egzakteman, e ap deplase, kontinye deplase, kontinye deplase. Donk menm brigadye ki te ap fè rezistans yo, yo oblije fè yon ti repliye paske mesye Viv Ansanm yo yon jan vrèman pwogrese sou yo. Paske yo manke mwayen pou yo ta fè rezistans yo ta gen pou fè a. Donk nou menm gen de blese nan mitan nou. Nou gen blese, nou gen moun ki lopital, moun k ap pran swen. Donk sitiyasyon an trè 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 difisil nan moman kote m ap pale avè w la. Lè w di mesye yo yo ap pwogrese seryezman, e nan ki zòn yo ye konsa? Ok, yo gentan pran tout an zòn anlè ti zile, e zòn Kazèk, yo gentan, yo menm gentan kòmanse mete dife nan Rigal, nan pati Rigal pou nou ka fè. Sa vle di yo yon ti jan prèske, yo nan vwazinaj. Se moun ki nan kanpèch. Moun ki nan kanpèch ou ka ap gade dife ke y ap mete nan zòn Rigal. Epi yo, gen moun, ou konnen gen moun ki te gentan kouri yè swa ki pa gentan vrèman pran anyen. Donk maten an, gen kèk moun lè y ap eseye fè yon ti parèt lakay yo, yo wè ki t ap pran bagay, donk yo jwenn nèg yo atè a. Yo fouye yo, yo pran ti kòb yo, yo pran ti kòb yo. Donk, apre sa, yo fè yo ale. Donk, se konsa sitiyasyon an ye nan zòn kote m ap pale avè w la la. Gen de enfòmasyon ki ta rive jwenn nou, kòmkwa mesye yo ta okipe espas otèl Oloffson, e yo ta okipe Sen Jera, yo ta menm pran an otaj de prèt katolik ki te anndan an. Èske w ka konfime ou enfime pou nou? Non, mwen pa ka konfime si yo gen otaj. Men sof ke m konnen nèg yo te anndan tout lakou legliz Sen Jera yè a. Donk kote yo t ap vide bal sou zòn Bouchèt, sou zòn Jan Filip, yo t ap vide bal. Nèg yo gen kontwòl zòn Bò Loso paske moun ki te nan zòn plas Jeremi, donk sa fèt anpil difikilte e gen moun ki te vrèman dòmi trè trè mal paske kay, paske nan maten se tout sa e sot nan zòn sa. Men tout yè nèg yo te gen kontwòl plas Jeremi. Donk gen moun ki te tante fon ti desann yè maten pou t ale wè si y ap kòmanse ak bagay lakay yo, yo pa t kapab. Yo te oblije yo bouche chemen. Donk, bandi yo konnen ou an deplasman e tout moun se retire y ap retire kò yo. E ou sot pale nou talè a de moun ki ta blese, ki ap pran swen lopital. Èske sou pakou ou fè avèk de moun ou pale, èske yo pale w de ka de mòtalite? Non, bon, alò gen moun ki mouri sou plas, gen moun ki pran bal ki mouri sou plas. Alò, gen moun ki pran bal mawon ki mouri sou plas. Men konsa gen plizyè mò. E gen plizyè blese tou, moun ki pran bal mawon ki ale lopital Sen Fransè avè yo. Donk, men gen de ka de mò, se mò sou plas. Paske gen kote yo pran bal la, yo pa gentan kouri avè yo. Qu'en est-il de la police nan moman n ap pale la? Èske lapolis pa entèvni? Bon, mwen pa ka di lapolis entèvni. M ka di se polisye zòn yo, polisye ki nan zòn yo, ki ap degaje yo jan yo konnen pou yo eseye kontrekare bandi. Men m pa vrèman kòmsi lapolis, kòmsi lapolis la, yon prezans polisyè. Non, m pa kwè sa. Sof ke ou ka wè cha parèt nan zòn bò SBN nan, nan zòn bò plas Jeremi, li fè kèk kout bal a bandi yo, aprè sa cha a ale. Nan ti moman cha bandi yo, yo pran menm pozisyon yo te ye a. Men pa vrèman gen yon prezans polisyè, kòmsi ki ta pou la, kòmsi k ap toupe kòn a bandi. Se polisye zòn, polisye zòn avèk brigadye, avèk moun ki gen mwayen nan men yo pou defann zòn yo, ki kanpe, k ap toupe kòn a bandi. Genyen de enfòmasyon k ap sikile kòm kwa ta gen operasyon ki mennen yè aprè midi e otorite polisyè yo ta itilize dwòn e lage dwòn sou de pati nan zòn nan. Èske sa a li vrè? Ok. Kote m te ye yè la, efektivman m tande bri, m tande bri bonm yo lè yo tonbe. Paske popilasyon an rele, menm jan tankou lè yo tande bri Brezil, yon gòl. Tèlman popilasyon an kontan lè yo tande bri a. Men se bri a m tande, men m pa vrèman gen enfòmasyon pou m konnen ki kote, si se pa bonm kamikaze yo lage, ki kote yo lage, m pa konnen. Sof ke m tande dè rimè, men m pa ka ap lage paske m pa vrèman gen, m pa gen de sous si kòmsi pou deplase al gade egzakteman ki kote bonm yo te lage nan zòn sa. Men m tande moun tande men m pa ka di mwen menm paske m pa gen enfòmasyon an. Ou tande bri yo? Youn, de, twa? De, m tande de. De, youn prèske apre lòt. Scoop! E lè nan pi fò, pi fò, fè pi gwo bri ke premye a. Rive lokalize nan ki zòn yo ta tonbe? Alò, se nan, li nan zòn, e m ka di, zòn Jean Philippe, ou desann sou zòn bò, zòn bò Etienne. Li nan zòn sa yo, m tande bri a. M tande bri a. Men nan menm moman sa tou, te gen anpil tire. Aprè sa, ou wè tire a vin yon ti jan, yon ti jan, yon ti jan, yon ti jan sese. Vin gen mwens tire nan moman sa. Zòn kote w ap di yo, Jean Philippe bò Wesleyèn, èske bandi yo, yo gen kontwòl zòn sa yo? Zòn sa yo se teritwa pèdi. Paske pa gen moun ki ka pwoche la. Pou moun ki pwoche la, w ap pran bal. Depi moun ta manke pwoche la, w ap pran bal. Menm moun fou, moun ki nan zòn nan, yo pèdi 2 moun fou nan zòn nan, devan Wesleyèn. Yo pran bal, e bandi yo tire sou yo, yo mouri. Yo pèdi 2 moun fou. Sa vle di, si moun al pase devan Wesleyèn la.